Bonjour, bonsoir, bienvenue sou chanèl la, bienvenue, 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 bienvenue. Sa k ap fèt team Didine mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou menm, kote ke mwen te penyen tèt mwen avèk kwochè, avèk yon crochet hair. Epi mwen fè videyo a, mwen di m ap poste li pou nou. Men avan m kòmanse videyo a, nou konnen fòk mwen pran yon ti tan pou m di mèsi avèk tout abòne mwen yo. Mèsi pou sipò nou, mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja, nou konn sa deja. Pa bliye pou kontinye pataje chanèl la avèk tout fanmi, avèk tout zanmi, pou nou kapab gen pi plis moun nan Team Didine. E ou menm ki ap gade videyo m yo ki poko abòne avèk chanèl la, m pa konn sa w ap tann, vin jwenn Team Didine, ou p ap regrèt. San nou pa pale twòp, an nou antre anndan videyo a. Cheve mwen te itilize a se Freetress Gogo Curl, longè l te 26 inch, epi mwen te itilize 2 koulè, TT 30 avèk TT 27. Avan mwen mete cheve a, mwen te gon dlo, mwen mete yon ti apple cider vinegar ladan l, avèk yon ti kras shampoo avèk rens, epi mwen te tranpe cheve a ladan li pou yon 8 è de tan. Apre sa, m te etire cheve a, rense l, epi mete l chèch. Epi nan demen, mwen fè cheve mwen. Se konsa m trese cheve m, n ap wè yon ti jan parèt plim, plim, plim. Epi mwen te trese grenn sou kote yo konsa, paske m te gade yon videyo yon ti dam ki te fè l, li te di lè l te fè l konsa, li te vrèman bon. N ap wè cheve yo plim, paske m te penyen ti kouri sa depi avan. Epi m te mete l anba perik, paske m pa t gen tan pou m te fè cheve mwen. Se sa k fè n ap wè ti kouri yon ti jan epwize. Men m te di m pa pral nan detrese ti kouri yo pou m repenyen ankò. Non, m pa t gen tan pou m fè sa. Ti kouri a p ap parèt anyways, so mwen kite l konsa. Ok, so se konsa mwen te fè dèyè cheve mwen. Ap gen yon lòt pi devan kote n ap wè l plis an detay ki jan mwen, you know, fè kwochè a nan cheve m. Ok, now n ap wè se cheve ti kouri m te penyen an, rès cheve ki rete yo, paske cheve m yon ti jan long. Sa mwen fè, olye pou mwen koud yo, mwen pran yo, mwen kwochè yo nan menm ti kouri a ankò. Mwen antre yo anndan ti kouri a avèk kwochè a. Se konsa mwen fè, sa k fè n ap wè yo parèt bouloup bouloup konsa. But, m te gade videyo, yo di lè w fè l konsa, li pi bon. So, se sa k fè m fè l konsa. So, kounye a se cheve yo m ap mete pou nou kapab wè. Aprè yon bon ti tan, m te fè pati sa yo dèyè a. Menm si nou wè cheve a parèt chifonnen, se pa grav paske m ap ranje l aprè. Ok, sa n ap wè l yon ti jan pi close up ki jan mwen bagay li, ou foure kwochè a anndan cheve a, then ou rantre cheve a anndan li epi ou rale l, apre sa ou foure dwèt ou ladan l pou ka rale rès cheve a, e kòmsi ou mare l, apre sa ou vire li pou kapab fè l yon ti jan rete pi plis. Ou ka woule l nenpòt 5 fwa, oubyen 3 fwa, so sa depan de ou menm ki jan ou panse li yon ti jan plis an sekirite nan tèt ou. So mwen, e konsa m fè l, m penyen tèt mwen avèk kwochè plizyè fwa, yo pa janm konn soti. Jan mwen di nou an, menm si nou wè cheve a parèt yon ti jan pli mouch, se paske mwen pa t vle cheve a parèt twòp, twòp, twòp. Paske cheve kwochè yon ti jan vrèman founi. E mwen te, kòmsi, yon sèl branch kwochè a, m ka fè l fè nenpòt 2 très oubyen 3 très. Jan nou wè m rache, m ouvè l la, se sa k fè cheve a yon ti jan parèt pli mouch. Bon, apre sa, l ap parèt byen pwòp, l ap ranje lè m fin mete mous ladan l. M pa ka montre nou twòp, kòmsi fò m te yon ti jan speed li, paske videyo a t ap twò long, mes amours, li t ap twò, twò long. Yeah. So, pandan nou wè m ap voye je m gade la, se televizyon m ap gade, yon TV show ki rele Married at First Sight. M gen pou m fè yon videyo pou m pale de TV show ke m gade, kòmsi sa m plis gade, TV show ameriken. So, ret branche pou videyo sa. But, m penyen yon ti jan vrèman vit. So, yeah. De koulè sa yo, mwen vrèman renmen yo, paske yo fè, yo vrèman bèl avèk, kòmsi po moun nwa, li vrèman, vrèman bèl. So, mwen renmen l anpil, paske jan l parèt la, nou gen pou nou wè l aprè tou, jan l vin parèt, m vrèman, se premye fwa m mete koulè sa, m konn mete lòt koulè blon, men se premye fwa m mete koulè sa, e m renmen jan l parèt avèk po mwen an, so yeah, m renmen l. Sa se nan demen maten, paske m t al dòmi. Sa se nan demen maten, pandan wè n ap bwè ti lèt li, mwen te trese cheve yo pou yo ka pa t kòmsi chifonnen twòp. Epi, fò mwen fin fè cheve m, paske m ta pral travay nan aprèmidi. So, m pa t gen le chwa, but pou mwen kòmanse bonè, dekwa pou m ka fini. E pa fache m fache non. Le maten, m ti jan, m te gen dòmi nan zye m, epi m di, waw, gade cheve m al nan fè. M pa konn kiyès ki te voye m al penyen, epi m wè m boude. Ak tèt mwen m boude a, ok? Pa bliye abone avèk chanèl la mes amours, si w ap gade videyo sa la w poko abone, abone avèk chanèl la, vin jwenn fanmi an. Nou prèske rive avèk 10 000 abone. Nou nan 9891 dènye fwa mwen te tcheke a. So l ap monte, l ap monte, nou prèske rive. So pa bliye abone ansanm avèk chanèl la mes amours. E ou menm ki nan Team Didine depi lontan, mèsi pou sipò guys. Mèsi anpil anpil. Si ou konn penyen ansanm avèk kwochè, kòmante anba, di kijan nou wè m fè. Paske m pa fò, ok? M pa fò, se yon apranti ke m ye. Men sa fè plizyè fwa mwen penyen tèt mwen avèk kwochè. E m toujou renmen lè m penyen tèt mwen avèk kwochè. M renmen l. So, yeah. Chak lè mwen penyen yo, mwen de kòmsi trese pou m kapab mete yo ansanm, dekwa pou yo ka pa chifonnen. Paske m pa t gen yon miwò devan m, se telefòn nan m ap itilize pou m gade sa m ap fè a. Yeah. Epi m pa renmen pou yo te twò, twò, twò founi. Mwen vrèman renmen curl sa. Jan m te di okòmansman, se Gogo Curls. Li vrèman bèl. Nou kapab wè de koulè yo vrèman diferan, but vrèman nice. M renmen koulè la. Kounye a m wè yon ti jan m wè m rekòmanse ap vin kontan ankò. M pa boude ankò. Lè m wè bagay la bèl, m pa boude ankò. Anmwey. Ok, apre ke m fin penyen tout tèt la nèt, so mwen t al mete mousse ladan l. Se TRESemmé mousse, mwen pran, m divize l pa 3 pati m kwè, pou m te kapab vide mous ladan l. Mwen mete anpil mous, paske m pa, jan m di nou an, m pa renmen lè cheve a twò, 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 twò gwo. Malgre m renmen cheve founi, men m pa renmen lè l twò boufe, paske m vrèman piti, m pa yon moun ki gwo, so l ap vin fè m parèt tankou yon tèt san kò. So, yeah, m met anpil mous ladan l, epi mous lan fè yo pa parèt chifonnen as much. Epi la, li just, mous lan fè l byen. Mous lan fè l byen, ok? Epi pwent ki maye yo, paske se pa yon cheve kòmsi human hair li ye, pa kòmsi cheve de bon, bon, bon kalite li ye, paske tout kwochè cheve yo se cheve sentetik ke yo ye, ki jis yon ti jan, you know, ki yon ti jan bèl. Epi yo toujou parèt kòmsi se cheve ki chè, men yo pa chè vre. Yeah, e sa k fè w ap wè yon pakèt bann moun itilize kwochè. Si w al gade nan YouTube, ou make kwochè, w ap wè kijan moun yo penyen tèt yo avèk kwochè. Ou pa t ap janm panse se kwochè ki vann vrèman ba pri, ki bèl konsa. But lè mwen fin mete mous lan, mwen trese yo de dwèt, epi mwen koupe tout rès ki chire yo apre mwen koupe yo. M fè menm bagay la nan lòt bò a. Yeah, mwen mete mous nan ladan yo. Pou ni devan, ni lòt pati dèyè a. Jan m te di nou an, m te divize l an 3 pati. Yeah. Ok, apre sa mwen pran Eco Styling Gel paske m pa t gen yon edge control, edge control mwen fini. So mwen pran Eco Styling Gel pou mwen ka mete nan danfans mwen, nan baby hair mwen. So se sa nou wè m ap fè la. M pa fò nan fè bèl design baby hair, m pa konn sa k fè sa. M plis ka fè l nan tèt moun ke m fè l nan tèt mwen. But yeah, e sa m t ap fè la. Ok, apre sa mwen pase nan la tou, paske m pa t gen lòt koulè TT27 nan ki rete, paske m pa t itilize tout 4 pake a non, te gon ti rès ki rete nan TT20, nan koulè ke mwen mete anba a, te gon rès ki rete ladan l. Si m te gen plis nan sa ki TT27 nan, m t ap mete nan espas sa, dekwa pou l te ka plis founi, but m pa t genyen. So m pa konnen si m ap achte yon lòt pake pou m ajoute ladan l, oubyen si m ap kite l konsa. M pa konn sa m ap fè, but li t ap pi bèl si m mete, so maybe m ap fè sa, but konsa tou, m ka lazy, m pa fè anyen, m kite l konsa, ok? Antouka, m vrèman renmen jan li te turn out. Yeah, so kounye a nou pral wè lè m fin mete mous nan, kijan cheve a parèt. Jan m di nou an, koulè sa, oh my God. Koulè sa tèlman bèl. Premye fwa m met koulè sa, m vrèman renmen jan li avèk koulè mwen. Jan, gen lè moun ki, moun, tout moun ki gen melanin skin, koulè sa ap fè w popping, ok? Koulè sa vrèman bèl. M renmen l amò, mwen vrèman, vrèman renmen l. Epi m renmen curl la tou. Nice, ok? So, kounye a n ap wè jwe m t ap jwe ansanm avè l pou m wè si m ap ka fè chou avèk li. E of course, m ap kapab. M ap ka fè chou, m ap ka fè sa m vle ansanm avèk li. Yes! Se te videyo a sa, mes amours. M swete w te enjoy li. Si w te renmen l, pa bliye ba l yon pous anlè. Kite yon kòmantè pa anba pou di si m fè yon good job. Nou kapab wè m vrèman renmen cheve a. M santi m vrèman fè cheve a byen. So, yes! E si w te renmen videyo sa, mwen gen de lòt videyo kote ke mwen montre kijan m fè routine lave cheve mwen. Nou kapab klike sou link nan, m ap mete link nan pa anba pou nou kapab gade videyo sa yo. Mwen renmen nou anpil. Mwah! N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!